Bonjou sitwayen pa m, kòman w ye? M pa pli mal pa m. Kòman w rele? Bon, mwen menm, non pa m se Denis Catelix. Ok. Konbyen tan ou gen depi w ap viv an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen gen opre de 89 m isit. Depi 89 ou isit? M ap fè isit. Ok. Anben, pwoblèm ki genyen, m ap gade sitiyasyon ayisyen nan tè panyòl. Ou swadizan di ke ou gen anbasadè, se yon anba fatra ou genyen. Ou pa gen yon anbasadè vre, se yon anba fatra nou genyen. Paske yon anbasadè reprezante yon pèp, yon peyi, yon pèp ayisyen. Ou pa janm tande kote youn fè yon anons pou yon ayisyen, pou l defann yon ayisyen ki nan tè a k ap pase tribilasyon. Otorite ou gen Ayiti yo osi, ou pa janm tande kote yo fè yon tweet pou ayisyen y ap maltrete, y ap pran lopital tou gwo vant. Ou fè konbyen ane w ap okipe isit, men gade sitiyasyon w ap viv pou maljesyon nou ki mete nou nan sitiyasyon sa. Anben m ta mande pou pèp ayisyen an ouvè je yo, pou yo mande depa de Ariel Henry poutèt se pa Ariel Henry se pa anyen l ap itil nan peyi a, pou l bay pye l, pou bay moun ki gen kapasite ki kapab defann pèp ayisyen. Kouwè Claude Joseph ki kapab defann ayisyen, menm lè ke l pa sou pouvwa yo revoke l sou pouvwa a pou yo ka fè afè pa yo, men m mande pou yo mande depa Ariel Henry sou pouvwa a pou l bay pwent pye l, pou bay moun ki gen kapasite ki kapab jere peyi a ki ka fè yon peyi ki respekte jèn yo, bay jèn yo chans yo pou yo kapab fè peyi a vin yon Ayiti cheri kouwè jan l te ye a. Ok, èske w konnen non anbasadè isit la? Bon, anbasadè isit la se te, m bliye non misye te. Sa ki la aktyèlman an? M pa rekonèt vòlè sa. Men vwala, mwen entèvyouwe plizyè moun, malerezman yo pa menm konn kiyès ki anbasadè nou isit la la. Ah men se kòmsi w pa genyen, se vòlè yo ye, poutèt se pa anyen y ap itil. W al fè yon paspò, yo touche w 230 dola pou yon paspò. Yo di ap fè 8 mwa, 1 an menm yo pa ka bay li. Ata 1 an, 2 zan yo pa ko janm ba w paspò a. Yo pran lajan y ap regle afè pèsonèl yo. Epi Ayiti w al fè yon paspò sou 3 jou, 15 jou, yo ba w yon paspò. Men poukisa anbasadè w ap pini w konsa? Men yon ti kat yo ba ou pou w ka renouvle kat la. W al fè paspò, yo fè 1 an, 1 an avèk li pou yo pa ba w paspò pou al renouvle l. Fè imigrasyon ap maltrete w ankò. Sa e yon politik sal y ap jere. Ou konprann sa m di w la? Pa kòman yon nèg ka di m ou ka vin anbasadè pou ap pran fanm dominiken pou marye? Èske w ap defann pèp ou? Ou p ap janm ka defann pèp ou. Èske ou vini, ou pran dominiken ou plase. Èske ou pral kont yon dominiken pou ayisyen? Non. Ou p ap janm fè l. Enben, vye moun sal sa yo, m mande pou yo revoke bann vòlè sa yo ki pa itil anyen nan peyi a, paske ki rann Ayisyen ap pase yon pil tribilasyon nan peyi Sendomeng. Ok, e ou menm, ki stati legal ou isit? Bon, mwen menm, estati legal mwen, mwen menm, m toujou an règ. Ou konprann sa m di w la? Ou rezide isit? Non, m pa rezide. E m pa bezwen rezidans isit tou. Poukisa ou pa bezwen? Non, m pa bezwen. Men w ap viv isit, non? M viv isit pou yon ti moman. Ok. Ou fonksyone avèk viza oubyen? Wi, viza. Men w sanble yon panyòl. Sa vle di, èske imigrasyon kanpe w pou yo depòte w? Bon, pa tèlman. Nèg yo pa janm kanpe w menm? Apa midi, ti wòl goute grès. Ok. Dakò? Sa vle di yo gade w sou aparans, sou koulè w. Wi, gen de pafwa m konn mande moun, m konn goumen avèk imigrasyon la pou Ayisyen. E vre? Mwen menm wi. M konn goumen avèk yo la anndan la pou Ayisyen. Lè yo pran Ayisyen yo maltrete yo. Ok. M konn tire kou sou yo. E kisa, lè sa yo pa rele w lajistis non? Non, yo pa rele m non. Ah, ok, ok. Yo pa rele m non. Lè fene te nou konn gen gwoup ki sèke yo la. Sa vle di se lè w pale kreyòl yo konnen w se Ayisyen. Men depi w pa pale kreyòl, yo panse Dominiken w ye. Enben se sa m ta renmen pou fè Ayiti konnen. Pou Ariel Henry bay pye l sou pouvwa a, paske pa anyen l ap itil. Gade Claude Joseph, ki pa sou pouvwa a, li te minis. Yo revoke l pou yo ka regle afè pèsonèl yo. Men kounye a li menm k ap defann Ayisyen isit. Vire tounen an fè twouk. Ok, ki diferans ou ka fè nan epòk ou te vini isit avèk kounye a menm? Non, lè m te vini an 89 avèk kounye a pa menm bagay. Lè sa se te sou Balaguer. Men yon Ayisyen pa t konn lib nan kapital konsa tou. Yo te andeyò nan kan, pe bagay, yo vin koupe kann, bagay sa yo, ou konprann sa m di w la. Men kèk grenn Ayisyen w te wè nan kapital la. Men pou lèmoman kounye a Ayisyen yo vin anpil nan kapital la. E lè fini tou, ou pa gen yon gouvènman, ou pa gen yon anbasadè k ap defann ou. Paske yon anbasadè se reprezante yon popilasyon, yon pèp, peyi. Ou konprann sa m di w la? Si Ayisyen an gen yon pwoblèm, se dwa pou yo ta reprezantan w. Pou w ta reprezante pou w fè yon twit pou w defann Ayisyen an. Men ou pa wè youn ditou. Yo pran kòb la, yo fè paspò a pou ou, yo fè w fè 1 an avè l. Lè pou w ta al renouvle yon ti kat, ou pa ka renouvle l. A ki papye? Kounya la ou vin soti ilegal, lè yo pran w, yo maltrete w, yo voye w lakay ou. Sa koz sa? Leta ayisyen w lan ki koz tout bagay sa yo. Eske se vre konn gen moun ki menm legal menm epi yo tante depòte yo? Wi, gen sa. Paske ou pa gen okenn, ou pa gen okenn moun k ap defann ou. Gen moun nan yo pran nan tout ti kanè a, Li fin renouvle, avèk papye renouvle a, yo pran l, yo voye l, yo depòte l. Sa vle di malgre l ap tann ti kanè a, pèmi de travay la, yo depòte l kanmenm? Nòmalman, poutèt ou pa gen okenn Leta k ap defann ou, e pakèt vòlè nou genyen k ap goumen pou pouvwa, pou pòch yo sèlman. Ok, ok. E pwoblèm nan sa. Ebyen dakò, sitwayen, mèsi anpil. Anben, ok, pa m. Fè nouvèl la pase mwen. N ap fè l pase. Pou Ariel Henry bay talon nan lòt bò, pou Claude Joseph jwenn chans li pou l jere peyi a. Ou ta renmen se Claude ki prezidan? Wi. Ou panse bagay yo ap amelyore pou nou isit? Wi, poutèt si yon nèg pa sou pouvwa ou wè l ap defann ou, si l vin arive, li kapab defann ou osi. Men kounye a Dominiken yo entèdi misye antre isit wi. Anben vin isit la pa yon pwoblèm. Kisa Claude Joseph ap vin chache isit? Li pa gen okenn anyen ki enpòtan l ap vin chache isit non. Se sèl manman l ap defann pèp li. Ok. Ou konprann? Se sa menm. Ebyen dakò, mèsi sitwayen pam. Anben dakò pam nan.